Salitasyon ak tout fanatik Haiti vs Foot, sa fè lontan ke ou pa wè m sou chanèl la. La bonne nouvelle, c'est que nou de retour pou n vin pale de foutbòl lokal ekspatriye nou yo. Sijè nou pou jodi an, se ke nou pral pale de Melchie Dumornay ki fè retou l nan seleksyon nasyonal aprè 8 mwa dabsans, lè nou konnen li te gen yon blesi ki te dire apeprè 3 a 4 mwa. Nou pral pale de final Lig dè Chanpyon Melchie Dumornay pral jwe kont FC Barcelone nan. Nou pral pale de 2 match amiko seleksyon nasyonal nou yo, ke se swa feminin ou maskilin, e nou pral pale de Frandy Pierrot ki mete yon nouvo rekò. E nan fen videyo a, nou pral pale de Melchie Dumornay ki se yon star adopte pa mond foutbòl la. So, pa dekonekte, ret fokis pou rès aktyalite yo. N ap kòmanse pa devlope gwo pwen yo pa Melchie Dumornay ki fè retou l an seleksyon nasyonal aprè 8 mwa dabsans. Lè nou te konnen dènye patisipasyon Melchie Dumornay se te an oktòb 2023 ke Melchie Dumornay te patisipe avèk seleksyon nasyonal la swit avèk yon blesi ke li te genyen. Nou te kapab di depi nan koup di mond lan ki pa t fin eseye geri a 100 pou 100, men nan kimilasyon de match pa janm vrèman trete e blesi sa definitivman ki te vin fè ke staff Olympique Lyonnais a te oblije pran desizyon, yo di ke y ap opere Melchie Dumornay, ki te vin fè ke Melchie Dumornay te pran 3 a 4 mwa dabsans ke li pa t janm moute sou tèren e ki vin fè koz sa vin fè anviwon 8 mwa ke nou konnen Ayiti pa t patisipe nan okenn konpetisyon swit avèk eliminasyon n fas a ekip pòtorikèn nan ki te anpeche Ayiti al jwe tout premyè edisyon Gold Cup. Le passé c'est le passé, la bonne nouvelle c'est que Melchie Dumornay est de retour, donk li pral pote kalite ezans teknik li pou seleksyon nasyonal la, byen ke se yon match amikal, dizon ke se pa yon match, se 2 match amiko ke seleksyon nasyonal la pral jwe a. Le 31 me, yo pral jwe avèk ekip ekwatoryèn nan. Le 4 jen, y ap jwe avèk menm ekip ekwatoryèn sa. Donk mwen sipoze ke premye match la, y ap jwe l avèk U17 ekip ekwatoryèn nan. E le 4 jen, y ap jwe avèk senior ekip ekwatoryèn nan. Donk se yon match nou te kapab di k ap jwe nan kapital Ekwatè ki se Quito. 2 match sa yo, n ap raple w, se le 31 me avèk le 4 jen. Donk mwen panse ke Melchie Dumornay l ap vrèman, vrèman enpòtan nan lis sa a. Jan nou tout konnen deja, Melchie Dumornay se yon kad enpòtan nan ekip sa a. Byen ke li jèn, men eksperyans li, matirite l nan jwèt la montre ke se yon jwez ki gen vrèman anpil, anpil, anpil konpetans e ki ka pote anpil bagay pou nou nan fiti, lè ke nou ki ta konnen peyi k pral òganize koup di mond lan an 2027, ki se Brezil. Donk se deja se yon lansman de kanpay pou kalifikasyon ekip Dayiti an pou yon dezyèm fwa. M panse ke se depi la pou nou kòmanse bati yon ekip pou nou konnen ki jwez ke nou ka konte sou yo pou nou kapab al jwe koup di mond la. Rapid vit, nou pral ba ou lis 25 jwez Frédéric Gonzalves mete deyò pou kapab vin jwe 2 match amikal sa yo. Kòm gadyèn, nou genyen Kerly Théus k ap jwe nan FC Miami City, nou genyen Rosemanie Joseph Aminatou, nou genyen Naomi Ambroise k ap jwe nan Florida National University, nou genyen kòm defansè Ketna Louis, nou genyen Amandine Pierre ki pou mwen menm jwe yon bèl bèl sezon avèk ekip Saint-Étienne nan, e se li menm nou te kapab di ki se pilye ki pèmèt ekip sa e teni an premyè divizyon, dizon ke nan D1 Arkema. Nou genyen Roxane Villain k ap jwe nan Portland Pilot. Nou gen Johanne Laporte k ap jwe nan RC Saint-Denis. Nou gen Deborah Bien-Aimé k ap jwe nan Flo Panthers. Nou genyen Tabitha Joseph, se yon lòt kad ankò defansè ke anpil nan nou renmen, ki fè retou l nan seleksyon nasyonal la aprè anpil tan de blesi. Nou te kapab di jis aprè koup di mond lan, jwè sa te blese, ki ap jwe nan Olympique de Marseille. Nou genyen Chloé Joseph k ap jwe nan Oklahoma State University. Nou genyen Butina Petit Frère k ap jwe nan Grenoble Foot FC 38. Donk se yon lòt jwez ankò ki te blese, dizon ke m p ap menm di ki te blese aprè koup di mond lan, ki te blese pandan koup di mond lan, ki de retou. E nou genyen Chelsea Surpris k ap jwe nan Apollon Limassol. Kòm milye de tèren, nou genyen Melchie Dumornay, jan nou te anonse l lan, ki fè retou l. Nou genyen Sherley Jeudi k ap jwe nan RC Rennes. Nou genyen Daniel Etienne k ap jwe nan Citadelle Bulldogs. Nou gen Maudeline Moril k ap jwe nan Grenoble Foot 38. Nou genyen Anissa Brahim k ap jwe nan FFC Turbine Potsdam. Nou genyen Noah Olivia Ganthier k ap jwe nan Florida Atlantic University. Kòm atakant yo, nou genyen Batcheba Louis k ap jwe nan FC Fleury, nou gen Nérilia Mondésir k ap jwe nan Montpellier, nou gen Floxir Dalina Joseph k ap jwe nan Olympique de Marseille, nou gen Chelsea Domon k ap jwe nan Panathinaikos, nou gen Rose Lobo Jela k ap jwe nan Le Havre, nou gen Loudjina Etienne, anfen anpil moun t ap tann prezans Loudjina Etienne. Anpil moun ki t ap tann prezans Loudjina Etienne nan lis sa a, finalman yo rele l. Donk nou pa konnen paske kapab toujou gen yon dènye enfòmasyon ke w tande yo redui lis a 23, oubyen pwoblèm administratif vin fè ke jwez lan pa t ka vwayaje, byen ke m panse ke an Ekwatè match sa pral jwe p ap gen twòp pwoblèm daprè mwen menm pou jwez rive an Ekwatè e patisipe nan match amikal sa. E anfen nou genyen Laurie Anne Moïse k ap jwe nan South Alabama Soccer. Donk kòm coach nou gen Frédéric Gonzalez donk ki pral mennen medam sa yo, ki pral jwe 2 match amiko sa yo. Donk nou swete wè yon lòt vizaj nan ekip seleksyon feminin sa, puiske nou konnen se match amiko ke yo ye, nou pa bezwen vrèman pral aksantye nou sou viktwa. Wi, viktwa toujou enpòtan, mete ekip la an konfyans, men se sa ke coach la pral pwopoze, stil de jeu, ki pwojè ke li genyen pou ekip la, paske jan nou raple nou an, depi yo anonse nan ki peyi koup di mond lan pral fèt, se ke kanpay pou kalifikasyon an deja nan wout. So, n ap ret tann yon bon rezilta nan men grenadye yo. An menm tan, nou ka kontinye avanse pou n pale de eksplwa Melchie Dumornay ap fè nan mond foutbòl feminen an. Se yon bagay ekstraòdinè. Melchie Dumornay pral jwe final Lig dè Chanpyon fas a ekip Barcelonèz lan. Se pa yon Melchie ke nou te kapab di ke jan anpil lòt jwè oubyen jwez konn ye, ke yo konn sou ban, ke yo konn sou ban, se jis ke yo patisipe nan kolektif lan epi ou tande ke yo jwe tèl match de renome oubyen yo jwe tèl match ke chanpyon. Melchie Dumornay non sèlman li titilè nan ekip li e a chak match li jwe nan Lig dè Chanpyon sa, li desiziv, se yon bagay ki ekstraòdinè. Mwen menm a chak fwa m moute sou paj Lig dè Chanpyon feminen an, se yon onè pou mwen pou m wè kòman y ap onore Melchie, kòman y ap poste Melchie a chak enstan. Pou mwen menm, nan dènye tan sa a, pandan peryòd demi final jiska final la, se yonn nan jwez ke yo vann plis. Se yonn nan jwez, se sa k fè ke m pral pale Melchie Dumornay, se yon star ke mond foutbòl la adopte. E yo pa bezwen tann fiti jwez lan pou kòmanse vann li antanke yon grand jwez. Byen ke li poko nan kad pou l pran balon dò, nan sans ke sezon nan te un petit peu dewoute, li te gen blesi, li pa t vrèman prezan nan kòmansman Lig dè Chanpyon an. Li t ap vrèman difisil pou Melchie Dumornay ta nan top 3 balon dò. Men neyanmwen, nou ret kwè ke li kapab toujou fè podyòm nan 10 jwez oubyen menm nan 20 jwez ke pral seleksyone pou balon dò ane sa a. Li p ap enposib, paske lè w jwe match Lig dè Chanpyon e nan faz demi final yo, ou toujou desiziv, donk se yon plis. E se yonn nan jwez ke medya yo pral brake sou li anpil, ki yo panse ki kapab yon menas pou ekip FC Barcelone nan, paske yo wè sa li reprezante, yo wè sa ke li ka fè. Melchie Dumornay ki bat rekò kòm premye atlèt ayisyen ki pral jwe yon final Lig dè Chanpyon. E anplis, mwen ret kwè ke Melchie Dumornay ap titilè nan match la. Donk, nou espere ke Melchie Dumornay fè bòn enpresyon, ekip lyonèz lan chanpyòn, epi poukwa pa Melchie Dumornay te kapab make e menm ranpòte meyè jwez match sa, sa ki te kapab ba l yon valè anplis pou te kapab fè podyòm Balon dò ane sa. Si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, nan mezi ke nou pale de foutbòl lokal e ekspatriye nou yo, donk sa fè lontan ke nou pa t fè videyo sou chanèl la, nou de retou e nou panse ke nou pral pote plis videyo pou ou. Pa bliye abone a chanèl la pou w kapab toujou jwenn plis enfòmasyon. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.